Pandan w te gen plis diskou. Pèp. Yon lè ou wi pou pèp, ou sot pi ba ke Jovenel, pitit makout. Premye bagay misye fè, kòm yon kowonpi Aristide la, fò l peye kama l. M tande l ap tranble, w ap mouri kanmenm. Misye al trayi makout. Pandan e Divalye ki te voye misye etidye. Papa misye te makout. Vin parèt nan fo batay. E misye se nèg ki parèt a vye diskou kanibalis. Li di lè nou koupe yon makout, n ap manje pè Lebwen ala sa bon. Ou met yon divizyon nan mitan yon pèp. Ou divize yon pèp, epi ou renye avèk Clinton. Ou siyen pou Clinton tiye diri Latibonit, diri Chela, diri Lakrèt, epi anvayi n a vye diri ki bay maladi. Ayisyen boure a maladi nan li. Tout vye diri n ap manje la yo, e plastik ki fè yo. Se kraze pwodiksyon nasyonal pou bay Clinton. Kraze lame.